chalè sa prale menm menn? Ya. Oh, yo, sa ki la, oh, zantray! Ah, ou konnen m bwè de koze, men. Sa w fè? Ah, yo konnen, men. Chita m poste maten an, men. Ba lòt nèg yo non, men. Di m non sa k gen menm. Konnen, men, eh. Yo sezisman, papa. Kòman sezisman? Sa k pase? Di m non, men. Sezisman, frè m. Yo, ban m di w yon koze, men. Ou konnen baz mwen. Gon yon dam bò lakay la. Li fè 7 pitit. Pandan l gen 7 pitit la, depi sou twazyèm lan, lan fè operasyon l mouri. Moun ki di sa, di l langyèt manman l. Kite la, ban m di w frè m. Aprè m ap sot anba a zanmi m. M gon ti dam ki renmen m men men m anvi pale avè l m pa ka pale avè l. Tèlman m rasis frè m. M kwè lè m ap rive anba a la nan koub la la, ti dam nan kwaze avè m. Lè l panse mwen l kwaze pye lonbraj mwen wi papa. Sa w wè m di w la, e pye lonbraj mwen m panse l pral byen pase. Talè, ban m di w. Sa vle di lonbraj ou l kwaze avè l. Ban m di w menm. Ou pa konnen otrejou frè. M konsa, m kwaze avèk yon nèg. Etan m ap fè diskisyon avèk nèg la, mwen ak nèg la nou bòde goumen. Etan nou bòde goumen an frè m, misye te gon manchèt nan men l. Misye fout yon kout manchèt, li koupe tèt mwen, flaw! Tèt mwen tonbe atè. Pandan tèt mwen sot tonbe atè epi m ranmase l atè a, m mache No, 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 no. Jan w wè l la frè. M te tande non, mèt met kepi a nan plas. Kòman w di bòl la? Pandan m ap mache, mwen avè nèg la, nou vin bòde goumen. Li rale manchèt li, wap! Li koupe tèt mwen, tèt mwen tonbe atè a frè. M pa fè lòt anyen, m al achte 2 kezikou, m pran tèt la, m kole l. M pa menm ap viv la. Ou poko janm di anyen la tande frè m. Aprè m wè pandan m ap sot nan lekim nan la gon koulèv k al mal pandan sou koulèv la baz. Koulèv la ap kouri dèyè m monchè, m al kache nan yon lekim pou li. Kounya m ba l pase. Lè l panse l pa jwenn mwen pi devan m fout l yon sèl kout manchèt, bout tèt la rete bouda men m ap fè speed. Di l langyèt manman l. Paske m wè w vini pou tchwe m, ou mèt kite la. M pa vin pou m tchwe w. Ah, ou mèt kite la monchè. Jis m ba w reyalite monchè. Ah monchè. Paske ou pa ka di w ap on koulèv pral sere nan lekim nan, ou tchwe l, mouda ay tèt la, ay mouda ap fè swit. Bon m di w bouda ap fè swit monchè. Timoun piti m ye menn. Si n pa kite sa yo ka tchwe w. Men bay vag tande. Tande frè m. M anvi kouri mwen m pa konnen sa k ap pase si son rès manje w ap ki lakay ou ak lide w sou li baz. Aprè menn gè a pi rèd toujou wi menn. E bon pyè m ki genyen m la monchè. Sak pase ankò frè m? Anèl nan gè a Bondye wi frè m. Ebyen ok baz m ale tande. A gen la frè m. Pa gen pwoblèm. Sa sòlda te panse la menm? Action. Yo, yo. Oh. Gen frè. Zantray an ba ou min menn. Yo m poze men. Gade blozon mesye, e pa dread la kap pouse menn. Dread la ap long wi. Yo, m pa wè w menm non freo. M poze sla wi. Yo, wè mwen nèg atè la, mwen nèg la lage. Yo, ou konn sistèm mwen deja menn. Misye vin la menn, ou konnen mwen m pap pran nenpòt bagay nan men nèg. Yo m konn sa deja, m konn son afè serye wi bro. Yo, misye vin la lap pale m, di ke l te gon yon dam bò lakay li ki fè pitit. Ki gen 7 pitit depi nan twazyèm nan li tou mouri, li fè operasyon li mouri. Ki bagay nap pale konsa mesye, yon bagay di konsa pou nap pale jan de tenten sa yo mesye. Kounya m di, sa w konnen m di misye freo? M di misye konsa, sa poko anyen, petèt ou konnen mwen m kale di, m di misye konsa gè a poko janm fini, kounya Anèl nan gè a Bondye, kounya la e Anèl kap gouvène syèl la kounya, vit kounya depi wè l fè midi, Solèy la anraje akoz Bondye pa sou pouvwa, timoun fè nan jwe nan solèy la. Yo, antouka n ap ale frè. Yeah. Bon fè la zo. N ap ale frè. Se. Gad on kaka misye banm la non nèg la gen rezon li kouri a wi. Gad on fwa.